Se mwen k t ap chante pou moun, pou jenn gason ki leve, ki p ap fè anyen. Nan geto yo, ti mesye k nan geto yo. Egzakteman. Donk, lè m vin rive nan palman kounye a, Pè Jojo, m pa ka aksepte pou m wè gon bidjè k ap vote devan m. Ki p ap bon pou pèp la. Nan pòch kiyès yo pral pran kòb sa? Se nan pòch moun sa yo, pòv yo. Epi kote yo pral depanse l, se nan pòch moun ki genyen deja. M di negatif. Sa p ap ka pase devan m. M pa ka temwen yon bagay konsa. Yeah, paske konsyans ou p ap an pè. Oh, Pè Jojo. Yeah, I know, I know. Jodi a la m pa t ap ka mache nan lari pou. I know, I know. Si w wè m pa al nan yon zòn, m pa al nan zòn paske zòn nan gen gang. Men depi se kote k gen pèp la k ap viv san gang, se lakay mwen m ye, m ka rantre kote m vle, m chita kote m vle, m pale kote m vle paske yo konnen ki kantite sakrifis ke m fè pou yo deja. Yeah, but you have to be careful to rete jan w ye a. Ou konn sa k fè m di w pou rete jan w ye a? Kòmsi, don't trust nobody, only yourself. Ou te konn teyorèm nan deja, ou konprann? Ah wi, ah wi. Yeah, koute ensten w. Si ensten w pa di w al la jodi a, just don't go there. Nou tande. Nou degaje nou. Nou degaje nou pou nou tande. Yes, ou gen spirit k ap mache avè w. Wi, nou tande. But si w leve jodi a ou pa sou bon bwa, spirit ou di w pa al la, just koute l. Exactement. Paske sa w pa eseye konprann. Mezanmi m envite nou tande on pè Jojo, on pè Jojo ke m poko janm tande. Yeah, sa vle di gen bagay Kato si m ap eseye eksplike w la, ou pa, se mwen k ka eksplike w li. Paske lè nou vini la, nou kite Ayiti, yes, nou vini la à la recherche du bonheur. Men lè nou vini la, gen kèk bagay nou learn e ke konsyans nou desevwa nou la. Tankou kisa, Pè Jojo? Ok. Ou wè nan kesyon marketing, peyi sa n ap viv la, yo fè 10 sou 10. Ok. Ok. Kato, have you ever seen a commercial? Ok, èske w pa janm wè yon commercial kote ke nan tele a, tele a di w si w gen 210 dola, n ap ba w yon Toyota Corolla, w ap fin peye l lan 24 mwa. Wi, toutan. Ou wè commercial a. Wi. Now, when you go to the dealer, ou pa fouti, yes, ou pa fouti retire machin sa a 200 konbyen dola yo te di w nan commercial a. Paske yo di w ke machin sa, anvan w retire l ladan l, l ap bezwen yon bagay ki rele warranty, asirans sou ni transmisyon ni motè. Everything here got an insurance. Sa vle di, sa vle di, sa vle di 200 dola. Pou w soti a machin nan, vrè pri machin nan, w ap soti avè l, swa w soti avè l a 425 dola. Paske yo pral di w warranty sou transmisyon avèk motè fò w genyen l, it's a fee. Wi, wi. Y ap di w gen lòt bagay tou, crash bumper, tèl bagay, it's a fee. The state tax, it's a fee. The plate, a bunch of stuff. And then lè w fin pa reyalize, reklam ou te tande nan 24 mwa ou t ap peye 210 dola pou w plonje a. Se pou l te di w vini. Se pou l te di w vini non. That's it. That's it. Vini non. Epi, ou gade w wè w retire machin nan nan mezon an a 420 dola, epi w ap peye l pou 24 mwa again. Èske sa pa rive tou, Pè Jojo, nan, pa egzanp, mwen menm ki poko janm vwayaje, m ap gade Etazini, m wè l on jan, epi lè m rantre ladan, m wè m tonbe nan yon bagay nètman diferan de sa yo t ap vann mwen nan sinema, nan. Of course yes, l ap konsa, le pourquoi paske 1. But mwen menm mwen get used to it. Lè m di m get used to it, m gentan la m abitye avè l. Men, lè w Ayiti, Amerika y ap vann ou an, ou wè la, Kato, most likely 80% of things that you see on TV ki ta sanble parèt nòmal, it's fake. Fake. Nan ki sans mwen di w fake? Kato, menm lanmou, menm lanmou. Kato, m ap pale avè w aswè a. Menm lanmou pa real bò isit la. Kato, wè nan peyi m, kòman nou renmen gason. M ap eksplike w wi. Nou wè fanm nan la nou renmen l, pa vre gen kèmès. Lè w di kòman nou renmen gason, m pa vle yo koupe l pou y al di kòman ou renmen gason. Non, non, non. Kòman nou menm renmen nan peyi, nou menm gason nou renmen nan peyi nou. Wi. Yes, kòman nou menm gason nou renmen Ayiti. Wi, wi. Nou wè demwazèl la, li mache nan san nou, nou bay pawòl. Nou renmen, pa vre? Wi. Lè nou bay pawòl nou renmen, n al wè paran, nou dis nou dat. E demwazèl sa se devwa nou, si nou genyen pou nou tekè demwazèl sa, mete li nan yon pyedestal everywhere. Like, Klè, klè, klè. Bò isit la la, fanm pa renmen a nèg, fanm renmen a nèg an kalite de pòs ou okipe. Kòmsi pa gen afè santiman, santiman. Pa gen bullshit konsa Don Kato. Ou wè le jou ou pa peye mwa kay la pou li a, li varye. Ou pa ka manyen l sou kabann nan. Pè Jojo. Ou ta di se yon gran peyi, gen manje, gen bwè, gen sesi, gen sela. Ok. Bon, m prale pi lwen Don Kato. Ok. Don Kato, kisa w wè nan medam yo? Ou pa wè yo tout gen menm fòm, senti 8 bounda 40? Oh. Kòman Pè Jojo, kòman senti 8 bounda 40? Ok, ok. Ou pa wè yo tout gen menm fòm? Mezanmi, mezanmi Chochonèt, ti koze ak tem. Men Pè Jojo ap touye m. Sak senti 8 Don Kato, èske w pa wè tout ti medam w ap gade sou paj yo, ke se swa sou Instagram, depi y ap viv bò isit la la, Miami, New York, yo tout gen menm fòm? Senti 8 bounda 40. Wi, men, m wè yo nan gym. M wè yo tout al nan gym nan. Oh, Don Kato, se gym ki bay fòm sa? M pa konnen, Oh, Ayisyen t ap, Ayisyen t ap, oh, Don Kato, ann kite sa. Don Kato, bò isit la la, menm gason al wè doktè pou vant li ka gen 6 pak, wi. Ou ka imajine sa, Kato? Men sa se yon gwo koze w ap di la, Pè Jojo. M ap eksplike w. Fanm nan gen dwa gen 6 timoun. On timoun Ayiti k 16 an pa fouti anfòm pase l. Chak grenn timoun li fè l al wè doktè. Mete babi zizi l nan dèyè l. Ebyen gade w, gade w wè moun nan gen 8 timoun l anfòm. Donk, kòman w rele sa ou menm? Ou gon non w ba yo wi. Wi, babi zizi, babi dora. Moun nan ap anfòm. Yes. Men pa gen lanmou vre Don Kato. Men mwen, men, Pè Jojo, kòman w eksplike, èske w panse, sou yon, an nou di sou yon pousantaj de 100, nan ki nivo w t ap mete egzistans lanmou nan relasyon Ozetazini? Lanmou bò isit la, la li baze on your, like, on your moment, on your shy breath, on your, like, si w ap mennen Don Kato gen ti bras lanmou, w ap jwenn lanmou. Èske se lanmou w ap jwenn nan vre? Si se pou bras la, si se pou bras la, li pa lanmou non. Pa gen lanmou, paske pèsòn moun pa aksepte soufri a pèsòn la. La Don Kato depi w pa ka bay yon iPhone 15, poko pou atire atansyon fanm nan toujou wi, ou poko gen lanmou. Depi w pa ka rale yon kredi kat pou di sè m al gaspiye sa non, vin a yon lòt, vin pran yon lòt. Poko gen lanmou mon frè. Yes. Se sa k fè, Pè Jojo, men kòman yon nèg, kòman gen de nèg mwen wè ki gen plizyè moun laba? Kijan yo fè? Ok, yon nèg ki gen plizyè moun laba, nèg a pwabli, li pwabli a truck driver. A truck driver make good money, sitou si w ap fè state. Men truck driver yo plenyen tou.